Labib di ke gason dwe renmen madanm li tankou Kris renmen legliz. Si w bezwen konn kijan pou w renmen madanm ou, al gad kòman Kris renmen legliz. Yo pa di gason pa bezwen lanmou non, men yo pa pale de tèm amour lan pou gason. Yo di fanm, respekte mari w. Paske se nan respè ou bay mari w l ap wè w renmen l. Alòske fanm lan, se nan lanmou ou ba li, l ap wè w renmen l. Men ki fòm, èske w ka eksplike, eskize, èske w ka eksplike nou kèk fòm respè rapidman ke fi a dwe mari l? Kèk egzanp respè. Bon, m pral kote k ap fè m mal la. Si w konnen w p ap pale a bòs ou yon jan k ap ba w travay, pa pale a mari w konsa. Si w konnen w p ap pale a prezidan nenpòt ki jan, pa pale a mari w konsa. Si w konnen w p ap pale a pa pale a mari w konsa. Gen anpil nan nou ki rive nan travay nou, bòs nou di chita, n ap chita, bòs nou di 7 è, n ap reponn. Depi se mari nou, nou santi nou vle vole nan kòlèt li. Gon fanm ki di w e konsa m pale, sòf a bòs ou. Gon fanm ki di w e konsa m. Oh manman mesye! Gon fanm ki di w se konsa, se konsa m reyaji, se konsa m. Non, ou poko janm monte sou bòs ou jan w monte sou mari w la. Gon fanm k ap di mari l, non m p ap fè sa, ou poko janm di bòs ou a non. Diferans ki gen ant mari w, se ke avèk bòs ou a, bòs ou a peye w kèlke dola, e mari w la, li responsab lavi w. Kounya, nou bezwen, M klere w. Nou bezwen rive nan pwen pou nou konprann valè nou san nou pa konpare nou a lòt moun. Youn nan bagay ki fè fanm nan sosyete yo santi yo bezwen kenbe kòlèt gason, yo bezwen santi yo bezwen egal a gason, se paske yo pa bay tèt yo valè an fonksyon de pozisyon Bondye ba yo jwe nan anndan fwaye a. Jou ki sa ki fè gason toujou santi yo fristre pa rapò a sa yo wè madanm yo ap fè, yo toujou diminye sa fanm ap fè anndan fwaye a, se paske yo pa konn valè yo. On wa ret on wa. Pou mari m, m toujou pèsiste avè l pou l renmen m tankou Kris renmen legliz. Lè m wè l fè on aksyon ki santi, ki ta ka fè m fè on bwi nan tèt li, m sonje se bòs la, m pa ka pale a bòs la nenpòt ki jan, paske ou pa ka monte sou bòs la, ou pa ka rele sou bòs la. Si se on lèt pou m ekri pou m di cheri men sa k te deranje m, men sa k te deranje m, m ekri on lèt. Si se mache pou m al mache pou m fè kòlè m desann pase m pa ka rele sou bòs la, m al mache, m fè kòlè m desann. Lè m rantre lakay m di cheri men sa k te pase maten an, l te deranje m wi. Paske bòs mwen an, moun mwen travay ansanm avè l la, li pa gen plis valè ke mari m ki gen dwa sou lavi m ak lanmò m. Men yon bagay nou pa dakò. Lè nou di yon gason, mwen vle w nan vi m kòm mari m, se dwa ou ba l sou lavi w. Se dwa ou ba l sou byennèt ou. Gen nan nou ki gen tansyon. Pap dakò. Gen nan nou ki gen tansyon se gason k ban nou l. Gen nan nou ki gen sik se fanm ki ban nou l. Gen nan nou ki gen kolestewòl se moun nou nan relasyon avè l la k kraze l. Gen nan nou ki pòv jodi a se relasyon nou an k fè nou pòv. Gen nan nou ki pa reyisi ekonomikman se moun ki nan relasyon avè nou. Gen nan nou kòmsi ki pa gen grenn cheve nan tèt nou, se gras ak relasyon nou ladann nan ki fè sa. Donk jodi a, diferan de lontan, lè moun te konn ap rantre nan yon relasyon, yo te konn pran tan pou y aprann kote, konnen moun y ap antre nan relasyon ansanm avè l la. Tankou lontan te gen w al koze a moun nan. Koze a moun nan se vann tèt ou, di men kiyès mwen ye, men kisa m ka fè, men nan ki fanmi m soti, men nan ki zòn mwen grandi, men kote m lekòl, men ki metye m aprann. Epi kounye a w bay moun nan chans pou l konnen w. Sa nou te rele jako pye vèt la. Epi kounye a w pran tan pou al veye fanm sa kiyès la kay. Nik, Nik, w ap tou pase nan faz sa pou mwen tou. Anpil fwa tou gen de fi tou ki chwazi soumèt pou yon gason epi gason an tou mete pye sou kou yo. Sa fò rive la. Se sa k fè m pale de gason anvan k ap renmen tankou Kris renmen legliz. Pou w renmen madanm ou, fò w al konn kijan Kris renmen legliz. Bondye bay yon sèl pitit li genyen pou vin mouri pou nou. Sa vle di lanmou kòmanse nan sakrifis ke nèg la fè pou ou. Li kòmanse nan aksepte, malgre l te gen chwa pou l dezobeyi papa a, l aksepte monte kwa a. L aksepte yo krache nan figi l. L aksepte pou l ap, pandan l sou kwa a, l ap senyen, Bondye k Bondye, li te ka fè yon mirak. Li rete sou kwa a. Donk kounye a si w se mari ou twouve ke sakrifis lan twòp pou madanm ou, konnen w poko mouri. Konnen yo poko krache nan figi w. Konnen w poko fè seri de bagay paske Kris renmen nou e li chwazi mouri pou nou. Papa m te konn di m lanmou kòmanse nan bay. Bondye tèlman renmen nou, li bay sèl pitit li. Donk kounya, èske bay la, li te bay avèk yon rezon, m te bay paske m pral plumen w, èske m te bay paske m pral m pral manje avè w, èske m te bay paske w ka fè pitit pou mwen, èske m te bay paske w gen lajan, èske m te bay paske m renmen w. Mwen ba w tan m, mwen ba w afeksyon m, mwen ba w konpreyansyon m, mwen ba w sipò m, emosyonèlman, finansyèman, pe enpòt kote pou bay la depi w genyen w ap bay. Donk kounya, kisa fanm yo fè pou yo montre ke yo renmen? Respè ak soumisyon. Ou pa ka soumèt anba yon moun ki p ap renmen w tankou Kris renmen legliz paske l kòmanse a gason. Nick, gen yon moun k ap fete anba show a, li chwazi ekri sa a, m ap li l pou ou. Li di fwaye se yon palè li ye. Mari m se wa, mwen se rèn nan. Pa gen kesyon on wa epi on sèvant. Pa gen sa. Pa ka gen sa. Se misconception, se me, kòmsi mezentèpretasyon pawòl yo ki fè dèfwa nou se rèn fwaye a, men nou panse oubyen yo trete nou tankou rèstavèk. Lè yon wa ap pale, rèn nan pa ouvri bouch li. Li kite wa a fini, sa pa vle di ke l se sèvant. Nick, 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 sa a sipoze 2 fwa. Nou sipoze tande sa 2 fwa, silvouplè. Si w ap gade nenpòt fim, ou wè yon wa k ap pale, ou p ap wè rèn nan ouvri bouch li pou l entèwonp, pou l entèwonp wa a. Se pa paske l se restavèk, non. Se paske se sèvant, pa respè for the king. Lè w konnen w se rèn, ou konn pouvwa w se anndan chanm lan li ye. Se pa nan anfas wa a pou w ap demonte l, derespekte l, pale avè l, doute de sa l ye, montre ke w se ou ki gen 2 boul grenn. Se pa la. Se pa anndan diskisyon k ap fèt lè wa a nan tèt tab la, l ap di men, goch, dwat, devan, dèyè, epi ou menm pou w panse rèn ou rèn nan, fè ke w ka parèt anba wa pou w di wa non sa w di a pa bon. Pouvwa rèn nan se dans la chambre. Cheri. Rèn yo se yo k mennen konba a nan chanm lan. Pi gwo konba fanm ka mennen, si se pa sou jenou w, se anndan chanm ou ak mari w. Se la ou chita a mari w.